Laj kapab koz gwo konsekans sou sante w pandan moman viris sa si w ap konsome l avèk kleren. Bonswa bonswa tout moun sa kap fèt se Doudoune Life kòman nou ye mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa avan menm mwen antre ladann map pran ti tan pou m remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl la pandan semèn nan ou menm kap gade m lontan ki poko janm fè sa kisa wap tann map envite w peze bouton wouj la abòne Peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, pa bliye kite yon kòmantè. Banm kite w avèk intro m nan, n ap antre nan videyo an talè konsa. Enfòmasyon nou tout dwe konnen. Tande epi respekte tout règ, tout sa mwen pral di yo. Lay pa anpeche w gen viris k ap pwonmennen nan tout peyi a la nan moman. Pa pèdi tan w nan pran lay avèk kleren. Pa pèdi tan w pou w ap konsome lay, mete l fè kèlke jou nan yon boutèy oubyen nan yon gode pou w ap bwè. Ki efè lay kapab fè sou sante pa w ou menm k ap bat pou pran prevansyon kont yon viris ki nan moman an la? Li kapab gen gwo konsekans sou sante w. Pa egzanp, lay bon pou tansyon. Ou menm, paske w ap fè prevansyon, ou fè tansyon epi w chita w ap konsome lay avèk kleren. Kisa l kapab fè nan tansyon pa w la? Li kapab koz tansyon sa a desann avèk dènye degre epi li koz ou genyen gwo maladi, gwo tèt chaje, siveye sante w, siveye sa w ap bwè. Kisa kleren an menm li rann sistèm ou vin pi fèb an prezans maladi k ap pwopaje a la. Ban m ba nou yon egzanp. Lay vrèman bon pou moun ki gen yon tansyon ki wo, ki ta renmen desann li avèk yon limit. Men, fòk ou konn kijan pou pran l. Si w gen yon grenn lay, se pa tout grenn lay la non w ap bwè, w ap koupe yon ti kal. W ap vale l lage l nan gòj ou nan avèk yon ti dlo, epi l ap mete tansyon an nan yon limit. Lè w fin bwè l, Pandan tansyon w te kontwole l ou wè wotè l ye, aprè sa fin bwè l pandan kèlke tan, chita oubyen kouche tou dousman, rekontwole tansyon, w ap wè ki efè li fè, kijan li desann tansyon avèk yon limit ki vrèman nòmal pou ou menm. Se sa k fè m ap konseye nou, nou menm ki te deja malad deja nou gen kèk vye maladi nou nan kò nou, Pa chita ap konsome lay avèk kleren konsa pou wap di konsa se prevansyon wap fè pou maladi. Mezanmi li pa bon. Se tout ti detay sa mwen te pote pou nou sou lay avèk kleren gen anpil moun kap konsome li pou maladi moman kap fè ravaj nan tout peyi a. Gen anpil lòt remèd tou ke moun yo konsome. Men fè trè atansyon ou te konn sante w deja oparavan se mèt kò ki veye kò. Veye kò w pa konsome lay avèk kleren. Lay lan pa bon pou ou e kleren an l ap rann sistèm ou vin pi fèb an prezans maladi sa ki genyen lè w ap konsome l pou bwè konsa konsa. Pa bliye si ou renmen videyo sa, pataje l avèk yon lòt moun ki pat konnen pou l kapab konnen. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, di m si ou renmen videyo a, di m ki kesyon ou gen pou mwen next, epi m ap reponn ou nan yon lòt videyo. M ap di ou bye, mèsi paske ou te pran tan w san w pou tande, pou te gade. N ap wè nan yon lòt videyo, bye!